m konnen nou nan sitiyasyon de fèt, èske meri Okap la, Majistra Yves Rose avèk Patrick, moun sa yo, se an otaj yo pran meri a? Mwen kesyon sa m ap poze. Lè m ap gade lòt bò pon, fatra, moun chita, sa fè m mal. Lè m ap gade fanmi, zanmi, Ayisyen ki chita nan ri 9, nan pon, nan mache Bòjela. Mesye, yon jou, nou ka ale ansanm, ann al gade nan pon pou nou wè mizè Ayisyen. Epi m gade, depi aprè 18 novanm lan, 18 me a, Majistra Yves Rose mete yon pakèt sekirite nan lari a ak gwo zam. Y ap bat moun, y ap kraze afè moun, ò, moun yo chita nan lari. Bon, tout tè k genyen pou fè mache nan Okap, yo di se otorite Okap vann yo. Bon, m pa gen pwoblèm pou moun yo leve nan lari a, men pou yo leve nan lari a, fò yo gen kote pou yo chita. Men pou yo leve nan lari a tou, èske chita nan lari a, se pa menm Leta ki koz? Èske Leta mete mwayen pou sa? Èske Leta kreye kondisyon pou gen mache? Èske sa se pa devwa lameri? E sèl sa m ap di, yo di m nèg meri yo gentan bat anpil moun, kraze afè anpil moun. Men, èske se pou preparasyon fèt la ki ap fè sa oubyen? Bon, m pa konnen. Sa m pa konnen. Men m pa kwè se sèl pou fèt pou Okap ta bèl. 18 me m pa t wè anyen ki te fèt. M pa kwè fèt Okap ta fini. E konbyen menm? Lè Okap t ap fete 200 konbyen ane anivèsè la lòt jou la, m pa t wè yo te fè anyen. Ò yo te di se gwo gran lòbèy ki ta bay genyen. M pa t janm wè anyen ki te fèt. Alò, mwen m pa konnen nan ki optik e lameri antre nan yon moman kòmsi se kraze, brize. E m santi m trè, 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 trè enkyè de fason peyi ap dirije. E sa fè m mande jèn yo, jèn sitou, ki nan 12, 14, 15, 16 an jiska 20 an yo, tanpri souple kenbe anpil pridans. M mande anpil jèn tou, pa ale nan bwat de nwi yo. E sa fè m mal anpil e lè m wè jèn yo ap viktim e pa mank deksperyans. E lè n gade sitou Pòtoprens, lè gen anpil mèsenè, anpil nèg gen zam nan men, nou pa konnen sa k ka rive. E m mande jèn yo sitou evite kesyon nèg yo mete yon bagay ki rele atè plat, ti sourit. M mande pou jèn yo, tanpri souple, evite al nan bagay nòktin yo. E paske se nou k avni peyi a. Nèg yo pou yo detwi nou, tout tan y ap diminye jèn yo, m panse diminye peyi a ap diminye plis. M mande pou tout jèn gen nan peyi a, evite yon seri de kote, jis pou nou wè pou peyi a kapab, lè peyi a va bon, e lè ap gen yon revolisyon k ap fèt tou, revolisyon kòmandan Sentejè ap bezwen nou. Men gon bagay ou di, ou di majistra Yves Rose ansanm avèk Patrick Almonord, yo kenbe meri a an otaj. E nan ki sans ou di sa menm? Bon, 9 an, depi 2016 Yves Rose la, m panse ke depi 9 an e Yves Rose pa bay okenn rezilta. Ki, lè nan gade ki wòl yon majistra? Yon majistra se kreye, se chwazi, chèche devlòpman pou komin ou. Se prezidan komin nan avèk tout seksyon kominal yo. Men, si pa gen, si gon yon sitiyasyon de fèt ki rive, si y ap mete majistra tranzisyon, men si te bay rezilta, yo te ka kenbe l. Men si pa bay rezilta, se vre m pa di moun k ap vini ap pi bon, men si w fè 9 an w pa bay rezilta, fò w chanje w. M pa ka kwè Yves ka fè 9 an la, jiska prezan se Yves k ap koupe rache toujou. San okenn plan. Men pa, ou pa, ou gen youn sou lis lan, ou gen youn sou lis lan. Se sa m di w menm. M pa di se voye ale a k ap bay rezilta otomatikman. Men Yvos pa gen okenn plan. Paske ou pa ka fè 9 an antanke majistra. Menm yon mache Yvos pa konstwi. Sa vle di pwoblèm mache a te gentan la avan Yvos te la. Sa vle di si Yvos, lè li t ap pran pouvwa an 2016, si te gen yon plan pou Okap, li t ap gen yon plan mache. Li gen yon tè etan Petitans, yo di m yo vann la yo fè gaz. Yo te di m tè sa a, se te pou fè mache ak gare woutyè. E gen youn ankò anndan vilaj, bò vilaj SOS la, yo di m tè sa a kòmanse dechouke. Si yo te vle, yo te ka kòmanse konstwi mache. Sa vle di, pandan 9 an yon meri, pa gen okenn pwojè ki fèt. Se bidonvilizasyon, se konstriksyon anachik ki kontinye ap fèt. Men pou ki rezon yo kenbe nivo sa toujou? Pou ki rezon? M pa wè pou ki rezon. E lè n ap gade, tout komin Kap Ayisyen an, dechoukaj. E nan tout peyi a tou, dechoukaj. Pou ki rezon 9 tèt sa la? Pou ki rezon mèsenè sa yo vin la?